tout moun. Se yon plezi ke maten an pou nou avèk ou, pou nou anonse w bòn nouvèl sa a. Anndan nan Kaliko Barber Unisex e Kaliko Multiservice, n ap bezwen yon moun pou kapab travay. E moun sa a, n ap peye li sou 1099. 1099, sa vle di ke moun nan responsab, responsabilite li pou l peye taks pou tèt li. Nou menm sèlman, n ap peye moun nan nòmalman 1099. Ou menm ki New Jersey, e espesyalman Trenton, ki pa travay weekend oubyen ki bezwen travay, ki poko ap travay, nou menm, nou kapab ede w jwenn yon kote pou kòmanse degaje w. N ap peye w sou 1099 pou kapab fè taks nòmalman. Menm jan avèk nèg ki fè Uber, ki fè Lyft, menm jan avè m yo. Donk, nou deside peye w sou 1099. Guys, mwen ap tann ou. Rele m kounye a nan nimewo ki nan pwofil lan pou w kapab jwenn plas ou a. Ok? Nou bezwen yon fi ki konn fè zong. Nou wè, ki konn fè zong, ki konn fè mete lace. So, sa yo, se travay ke nou genyen ki disponib. Ou menm ki New Jersey, ki ap chèche travay, rele nou kounye a la, ekri nou pou jwenn opòtinite travay sa. E pati gason an li menm tou gen yon espas pou gason. Ban m montre nou espas gason an ke n ap pran yon moun ladan l tou. Ok, jan w ap gade la, sa se pou kategori gason, pou fè cheve, yon miwa konplè, wè tout kò w nèt. E sa se pou lave cheve. E anfen ke nou gon studio nòmal, byen prepare, klimatize nòmalman. Kit chalè, kit fredi, pa gen pwoblèm sa isi. Nou gentan aranje tout bagay ok. E bagay yo legal. Ban m montre nou patant nou ke leta ban nou nan New Jersey ke pou nou travay, pou nou fè sa n ap fè a. Ou menm k ap vin travay la, konnen w ap vin travay nan yon biznis ki legal Ozetazini. Ban m montre nou. La se lisans state lan ban nou pou nou kapab travay. Sa se state lan, ok. Sa sètifika, sètifika, sa se state lan pou multi-service lan. Se ke nou gen de biznis la anrejistre sou non Kaliko anndan la, nou gen multi-service, epi nou gen sa nou rele barbershop la ki anndan la. Jan ke m di nou an, jan ke n ap gade a guys, mwen ap tann nou nan studio vrèman bèl, vrèman nice pou vin pran sèvis e nou gen travay ki disponib pou jèn ayisyen. Chèz sa, sa m renmen ladan l timoun, li ba w masaj, ok? Ou tou pran masaj lè ke ou vin jere zafè, vin fè zong pye w la, ok? Ou tou pran masaj gratis nan menm kote ou vin fè. Nou wè l? Epi ou chaje telefòn ou tou pandan ou chita w ap chaje telefòn ou. Kisa w ap tann pou kapab vin pran sèvis ou, nou menm n ap tann ou. Mèsi tout moun ki pral ede m pataje videyo sa pou yon jèn ayisyen ki p ap travay, ki New Jersey la, ki ap chèche travay pou l ka jwenn opòtinite pou l kòmanse degaje l. Mwen osi, nou se ayisyen, m swete ke nou konprann lòt, nou pale kreyòl, e nou pral fè l ansanm pou nou pwouve ke nou kapab, nou ka fè l e nou ka refè l ankò.